Il y a Garnel Amboise qui sera donc avec nous tout à l'heure pour nous parler de sa carrière dans le cinéma. Garnel Amboise est notre invité pour ce soir, mesdames et messieurs. Il arrive à l'instant même au studio avec toute son équipe. Garnel Amboise qui va prendre place ici. Anpil envite deja. Hein. Ou chita la. Garnel, sa se plas ou sa? So chita. Garnel Amboise avec nous. Il y a aussi notre Don Bichaï national qui est aussi à l'émission avec nous. Et nou pral pale, nou pral pale, nou ka wè Garnel pa pou kò li, li genyen byen, li byen, byen antoure. Donk, nou pral pale avèk li, aswè a n ap konnen egzakteman de quoi il s'agit pour Garnel Amboise ki deja avè nou. N ap di Garnel bonswa, bienvenue à l'émission. Oh là là, y a pwoblèm la. Ah là là. Voilà. Bon, Garnel, bienvenue à l'émission. Bonswa, se yon plezi pou nou genyen w nan show sa avè nou. Anpil moun pa konnen, yo wè sekirite dèyè, èske se prezidan, èske se depite? Garnel, kòman w ye? Tout bagay anfòm, man? Fò ti apwoche mikwo a tou piti, tou piti. Alright, salut. Mikwo a, wi, wi. Salut, salut, n ap di salut avèk tout telespektatè, tout oditè, oditris k ap koute pi gwo radyo ki gen nan moman sa, Guy Wewe Show. Jodi a la, nou la ansanm avèk Garnel Amboise. So, se yon plezi m kapab la ansanm avè w, Guy Wewe. Mèsi pou envitasyon sa. Mèsi dèske m kapab la ansanm avèk team mwen jodi. Trè byen. Vwala, mwen pakèt sekirite, e m pa konnen, se ministre, président, homme d'affaires. Bon. Guy, ou konnen, 2021, gon jan pou bagay yo ye. So, jodi a ke mwen la ansanm avèk sekirite e mwen la tou ansanm avèk de twa aktè tou. So, sa vle di ke jis Garnel parèt nan show sa, se jis pou m kapab pwomote la kiyès Garnel ye, kisa Garnel ap fè, tankou ou kapab wè mwen gen sekirite ansanm avè m, mwen jis vle di moun yo ke mwen gen pati bagay biznis sekirite, e plizyè fwa Guy Wewe, m abitye sekirite w tou, nan show Florence nan, m te la kòm yon gwo sekirite. So mwen jis la pou m kapab montre moun yo ke nou gen pati biznis sekirite, e mwen gen de twa aktè ki ansanm avè mwen tou. Se jis pou nou kapab di moun yo ke tout gwo movie, tout movie k ap fèt nan moman la, si l pa Garnel, li pa bon. Si ke ou pa envite Garnel pou vin abiye les acteurs, li pa bon. Ou kapab wè tout movie k ap fèt nan moman la, sa vle di God's Will, ou kapab wè ke Police Nòmal, Married Man, ke Garnel vini, ke abiye aktè yo. Ou kapab wè Lottie, se menm bagay la, direktè Robinson toujou envite, tout Samuel Vincent. Tout movie k ap fèt nan moman la, movie pa m yo. Paske lontan, se konsa bagay la. Lontan, se te ti bagay tou piti, polis, lòt bagay. Depi lè Garnel rantre a, Garnel chanje game nan. Sa vle di pa gen afè ti polis ap mache avè ti bwa bagay konsa nan senti yo ankò. Depi lè m vini, paske mwen, may mwen, espri m, se pou m chanje sinema ayisyen an. So, akoz de sa, like, fason ke mwen deplase, fason ke mwen pote sipò m ba tout mesye sa yo, vin kòmanse gen yon chanjman nan sinema ayisyen, espesyalman lè n ap pale de pati polis. Vwala. Alò, avan menm nou rive nan pati sa pou n eksplike an detay, Garnel Amboise se yon ajan de polis oubyen yon ajan de sekirite ki gon fòmasyon, ki gon konpayi de sekirite, e, nan nivo sa, ki fòmasyon e ki legalite w pou fè sa? Bon, mwen di dezole paske m pa t gentan idantifye tèt mwen ansanm avèk Non, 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 c'est le plaisir de la conversation qui fait ça. Ok, pa gen pwoblèm. Wi. So, youn nan bagay nou kapab di ke Garnel se yon veteran de lame amerikèn ki gen anpil fòmasyon de Marines Corps. So, se la ke Garnel vini ansanm avèk sa k rele pati sekirite a. E sekirite a, li pa senpleman mwen menm, e lè nou gon gwo ajan ki ansanm avèk nou, ki se JP, Garnel and JP Security Services. Sa vle di, kenpòt tip de sekirite yon moun ta va bezwen, tankou yon moun w ap soti an Ayiti, oswa ou jis bezwen. fonksyone nan town nan toupatou Ozetazini. Se jis kontakte m, kontakte mwen ansanm avèk JP. Epi nou gen tout sa ki rele pati limouzin, tout an black car, tout kalite de machin ke yon VIP ap bezwen. So, se la ke nou kòmanse avèk real business nan, men se konsa tou mwen di w mwen gen aktè ansanm avè m tou, aktè ke nou toujou abiye nan pakèt sinema. So se la ke nou gen anpil fòm, nou gen anpil fòmasyon, tankou soti nan lame amerikèn, epi se konsa tou nou gen tout kalite de sèvis, nou gen tout kalite de badge nou pou reprezante nou nan peyi a. Èske lefèt ke w sot nan lame amerikèn, li ba w dwa, oubyen nou pa mande yon lisans espesyal pou fonksyone, pou akonpaye, m te ka di, yon pèsonalite an piblik avèk de vrè zam sou ou, kisa sa mande apa de sa? Sa l mande, li senpleman mande pou kapab pran lisans ou, tankou sa depan de kisa ke w ap fè, ou gen dwa gen G license, e se konsa tou ou gen dwa gen conceal weapon. So, like, quand il s'agit de nou, like, konpayi mwen, tankou w kapab gade, m kapab di w ke mwen gen sekirite ansanm avè m, ki se JP Security, like, ansanm avè m, e mwen gen de lòt aktè ansanm avè m ki pa, menm lè ke ou wè cherif ki pa vrè cherif vre, men m gen sekirite ansanm avè m. So, nou menm nan, nou tout moun yo, nou tout, pou n al fè yon sèvis pou yon moun, se ke nou gen vrèman badge nou. Badge nou pou reprezante nou, nou legal nan peyi a, pou kapab fè sèvis sa, ke pa gen moun k ap gen pwoblèm ansanm avèk sa. Pa gen moun k ap gen pwoblèm avèk sa. Espesyalman w ap mache avèk zam ki wi. Ok, vwala. Kesyon m ta renmen poze w, lè w rive nan sinema, pa egzanp, si w ap montre ke se lapolis de Miami k ap entèveni nan film nan. La police, c'est pas une personne, c'est une institution. Il y a des principes, il y a des normes, il y a des valeurs aussi à vendre. Exactly. Èske ou bezwen otorizasyon pou ka itilize imaj lapolis Miami? Pa di, pa imaj lapolis. Paske tout sa w pral fè, ou pral fè yo, se yon reyalite w ap eseye. Exactly. W ap eseye montre. Donk, èske li yo pa mande w fò w genyen yon otorizasyon espesyal, paske sa ka rive anndan film nan, ou mal entèprete ou vrè wòl lapolis nan lavi reyèl, nan film nan, e li sal imaj enstitisyon an. Ok, pou le moman, like, yo pa mande sa. Men, depi ke w ap mete polis nan yon bagay, fè ke ou gen, kòman w rele sa, pèmi. Fò w pran pèmi nan city a, tankou mwen, m abitye ansanm avèk City Fort Lauderdale, City, like Miami, West Palm Beach, toupatou. Nan tout movie ke m ap fè, moun sa yo, like polis yo, vrè polis, menm lè ke m gen aktè ki pa polis vre, mwen toujou gen vrè polis nan sinema yo. Vrè polis k ap bay sekirite, paske, si m kapab ba w yon ti istwa, Guy Wewe. Lè m kòmanse trè jèn nan sinema endistri a, tankou m ap pale de 2000, 2005, 2009, sa yo konsa, m abitye fè gwo lòt movie, zam, zam, anpil tip de bagay konsa, ke mwen poko te janm legalize nan pati sinema sa yo konsa. Ah bon? Epi gen yon moman ke pandan m ap, sa fè de fwa sa fè m. Sa rive de fwa pandan ke m ap nan yon machin avèk yon pakèt zam, yon ti moman w gade w wè polis kanpe nou, elikoptè, K9, tout lòt bagay. Get on the ground, on the ground, on the ground. Sa di gen plizyè fwa ke m arive m prèske ale nan prizon pou afè bagay sinema. So lè m vin pran leson sa, m oblije kounye a la legalize bagay yo, e se lè sa kounye a la m kapab vin di ke mwen gen pati bagay sekirite. Ou gen pati bagay sekirite. Alò, sekirite w ap pale la, ou petèt bay des acteurs ki jwe wòl, ki reprezante mye ke yon senp moun ki petèt pa konnen metye a byen, pou konn ki posti pou l genyen, ki jan pou l kanpe, paske jan yo kanpe a pa inosan, m panse menm si m ba yon blag la, w pa gen dwa ri. Ok. Gon jan pou ye. Wè, misye ri, wè, madanm nan pa ri. Se sekirite w ye, gon jan pou ye. Non, yon egzanp, sa se yon blag, sa se yon blag m fè. Wi, wi, youn nan premye bagay yo ke m toujou fè. Sa se yon atitid. Lè m parèt nan yon sèt, tankou lè yo envite m nan yon sèt, si yon direktè ki envite m, li toujou ap di ke premyèman, pale ansanm avèk moun yo. Sa vle di, like, mwen di moun yo men kisa pou yo fè. Tankou mwen pote tout inifòm yo pou moun yo, e mwen di yo men kisa pou yo fè. Si an ka pandan nou nan sèt la pa te gen yon polis, men kòman si yon polis parèt pou aji. E ou menm kòm yon polis tou, men kòman kòmsi pou w fè karaktè a. M pa renmen lè m, anpil fwa nan sèt yo wè nèg yo ap pran zam, tire, tire. aktè yo renmen jwe. So, gen de pafwa ou pran yon ti bout tan pou pale ansanm avèk yo, pou len pa domaje lòt on set. On ti antrènman. On ti antrènman. Ah, wi, ok, ok. On ti bagay ki fèt, on ti pou pale avan. Egzak. Pou bagay la ka byen pase. Jodi a, èske ou bay, non sèlman ou fè travay sa nan sinema pou pèmèt aksyon yo pi byen pase, pou l vrèman reflete reyalite a. Reyalite a. Men an deyò de la reyalite, tankou mwen menm kòm pèsonalite, m ka bezwen al yon kote tou pou standing mwen, pou jan m vle m gen sekirite m. Wi. Men konsa tou pou anpeche tou yon seri de bagay rive m gen sekirite m. Ki vrè rezon ka fè yon pèsonalite pran sekirite avè l? Gen yon sekirite? Ki vrè rezon ka, ki ansanm de rezon ka fè yon pèsonalite sipoze gon sekirite? Bon, gen anpil moun pafwa ki konn gen pwoblèm ansanm avèk moun. Tankou gen kèlke ajan pafwa ki rele nou, tankou moun yo pafwa yo gen, se son de moun ki gen gwo stò nan peyi a. Gen moun ke mèt Walmart, men nou pa senpleman aji, nou pa senpleman gen kèk ti kliyan konsa, konsa, nou gen de milyonè. Milyonè sa yo senpleman pafwa, yo jis bezwen fè yon ti mache nan peyi a, men yo jis bezwen yon moun pou ki akonpaye yo pou tout jounen an. So se la ke nou menm nan, nou gen dwa mache ansanm avèk yo pou tout jounen an. Se pa anyen ke pafwa yo fè moun, men yo pafwa jis bezwen sa. Yo bezwen sa, espesyalman gen JP la, JP gen konpayi pati limouzin nan ki gen tout kalite de black car, tout kalite de machin. Yo tou pwofite pran de sa otomatikman pou nou tou kondwi machin nan, pou nou kapab ba yo bon sèvis. Non, men, pa egzanp, yon nèg ki soti an Ayiti, pa egzanp, yon depite, m pa konnen, yon pèsonalite piblik, pa egzanp, mwen, m panse ke lè w gon sekirite, non sèlman li ba w sekirite, Exactly. men osi li monte pèsepsyon. Exactly. Guy Wewe, gon fason pou ye pafwa. Yon nèg tankou, yon moun tankou, epi gen anpil lòt moun tou. Se pa pafwa, pafwa se pa djòlè ke moun nan bezwen fè, non, men pafwa li bezwen sa. Li bezwen sa. Ou bezwen sa, ou bezwen moun akonpaye w. Exactement. Mwen, m bezwen. Non, sa, se serye. Yeah. M bezwen sa paske, pa egzanp, lè gen de kote mwen rive, m al travay, se vre, oubyen ou envite m yon kote. Yeah. Men, ou oblije janti, menm si fatig, mood ou pa pèmèt ou janti. Sa rive. Or, si w pa fè l, moun nan p ap konprann sa. Men, olye se mwen k ap di yon moun pa pwoche, pito m gentan di sekirite yo, m p ap fè foto non. M ap soti dwat. Lè w wè m pa ka kanpe pou m fè yon foto avè w kounya, lò sa w pa pral di Guy ou pa t ka kanpe. Sekirite yo k pa t vle. Exactement. Epi nou konn tou Guy Wewe, sekirite yo pa bezwen avèk zam tout lajounen. Non. Yo pa bezwen avèk inifòm, men zam nan kapab la, se sa k rele conceal weapon nan la tou. So, gen anpil sekirite pafwa, tankou nan, like, plizyè fwa, tankou semèn dènyè, gen anpil moun, like, JP al mennen nan tout pati kazino, toupatou. Li senpleman gen rad, li senpleman gen vès nòmal li, zam li sere la, li yon sekirite, li pa bezwen gen dirèkteman inifòm nan, tankou wè jan w wè l abiye a. Se pa tout lè, gen pafwa sa depann de kliyan an, ki kote y ap prale, yo jis di moun nan yo bezwen moun nan inifòm. Egzakteman. Paske, wi, gen de kote tou, yo jis bezwen moun nan, ou pa bezwen vizib. Yeah, egzakteman. Se si gon aksyon, si gon bagay, ou entèveni. Men, ou pa oblije parèt vizib. Men piblik, sitou nan foul, li preferab pou moun sa abiye pou yo ka idantifye l pa rapò a mas foul la. Egzakteman. Se pou sa. Bon, antouka, gen de bagay m konprann, gen lè m te ka fè bagay yo. Alò, èske ou pare jodi a, ou gen yon kantite moun ase nan ekip ou, nan konpayi ou, pou akonpaye konbyen moun konsa, pa egzanp, nan yon jounen? Ou ka akonpaye 10 pèsonalite de manyè separe, nan diferan andwa? Wi, selon request yo. Selon request yo, selon, like, espesyalman si moun yo deja di davans, si prezidan Biden ap vini, so nou pa gen pwoblèm ke kounye a la n ap rantre plis moun nan team nan e plen lòt pati security services, nou gen dwa kolabore ansanm avèk yo, pou yo vin fè, pou yo vin antre nan team nan. Pou nou fè job sa. Pou nou fè job la, si job la gwo. Wè, si job la gwo. Wè. Yeah, egzakteman. Kòm se pa bagay ki petèt rive tout tan nan menm lè, nou pa kite yon bagay an pèmanans pou sa, paske gen des ekipman, des inifòm ke nou sipoze genyen pou nou fonksyone. Alò, la nou pale de pati sèvis la. Wi. Men ou se yon pwodiktè de feyton? Wi, mwen se yon reyalizatè, Reyalizatè. Aktè. Aktè. yon moun ki kòmanse k ap lite depi lontan nan sinema, nan endistri sinema ayisyen an. Ke pou m jis kapab di, mwen se yon moun ki pran meyè aktè de lane an 2014 a New York. Mwen nan Film Festival a New York, mwen se yon moun ki pran, like, nan 2016, meyè direktè de lane nan Caribbean Film Festival nan Miami. E mwen se yon moun tou ki pran Best Script Writer, ekriven pou sinema nan film Celebrity Homeless ke mwen te fè, nan Motion Picture Haiti Movie Award nan Boston. E mwen kòmanse mouvman, nan mouvman an depi lontan, depi lontan, depi nan 2003, 2002, m ap pran twofe. Paske depi nan moman sa yo, m te kòmanse ansanm avèk yon pakèt ti bagay feyton, teyat. E mwen se yon moun tou ki premye vini ansanm avèk sa k rele feyton an, difize feyton sou televizyon. Televizyon Island TV, Show Lakay. Tout moun kapab pale sa. Se lè m kòmanse fè bagay sa yo, kounye a, se kounye a la, tout moun vin ap fè feyton kounye a. Sa di mwen se yon plug. E sou YouTube? Oh, YouTube la, YouTube poko te kòmanse, poko te gen moun sou YouTube k ap fè feyton, poko te gen bagay sa. Sa, se sa fè se sou televizyon ke mwen te ye. Sa di, lè ke ou tande Garnel Amboise, se yon plug ke m ye, ki la pou chanje sinema endistri ayisyen an. Paske, espesyalman lè, si ke w ap pale de YouTube, lè a chak moman ke m fin travay, lòt moun enspire de sa. Youn nan direktè ke mwen ba l kredi anpil, mwen bay Robinson Lovens, mwen bay misye anpil kredi, paske misye ap travay vrèman an gran, e se konsa ke mwen kòmanse menm moman avèk misye. E de pafwa, misye rele, misye di, Garnel, on di, gen moun ki pa konn valè w, wi, man. Misye di konsa ke, gen kèk bagay ke w fè, ou enspire m, ki fè jodi a ke m ap fè sa m ap fè a. Sa di, sa se moun ki konnen, moun ki konn valè w. Paske tout pwojè ke ou wè yon moun ap fè nan moman sa, tout gwo pwojè, Garnel gentan fè tout deja. E a chak moman kan si Garnel travay, se yon enspirasyon li ye pou tout moun. Even menm sinema an Ayiti, m wè gen anpil mesye yo nan moman la, anpil direktè ki kòmanse ap travay, mwen di chapo ba pou nèg sa yo. Men tout travay mwen yo kòmanse ap travay kounye a, espesyalman feyton nan YouTube, se akoz de 2 zan de sela, gon chanjman ke m pote nan sinema ayisyen an, nan feyton sou YouTube yo. Depi lè m fin travay Baby Deal ansanm avèk Ricardo Nelson, Kira, epi mwen travay Invisible ansanm avèk Fabiola. Fabiola, m kapab di w se jis yon aktè ke li ye, se jis madanm mwen tou, ki la, ki akonpaye nou la tou. Epi m gon sinema, yon feyton ke m te travay Plaza 66. Depi lè ke m fin travay feyton sa yo, m wè ke gen anpil felisitasyon ki te ban m diran moman sa. Epi kounye a la, m santi m fyè pou m gade, m wè tout moun an Ayiti, tout nèg yo k ap travay feyton yo, nèg yo pa choute menm jan ankò. Yo kòmanse ap ranmase pye yo. Sa vin moutre w ke chak travay yon moun ap fè, moun nan konn pou ki l ap fè l, li jis yon plug pou tout moun kapab pran yon, aprann yon bagay de sa. Ouais, ouais, bien sûr, bien sûr. Donk, ou enspire yon pakèt moun. Enspire yon pakèt moun. Yon pakèt moun vini nan bagay sa. Bon, voilà. Sa se vrèman enteresan, paske gen anpil bagay ki di nan entèvyou a pa rapò a sèvis ke w ka bay, non sèlman pou moun ki bezwen aktè polis nan film ou ka abiye yo. Exactement. Si w gen aktè ou pa gen abiman, yo ka rele w. Si w gen aktè ou pa gen abiman, yo ka rele w. Gen de pafwa yo rele m pou tout bagay, gen de pafwa se pou aktè, laktè, tout moun sa ou wè m gen la. Ou kapab wè JP, Faby, yon pakèt lòt moun, even yon pakèt moun, detanzantan moun rele m, petèt yo gen dwa di konsa ke, ah, m bezwen fè de twa sèn, m jis bezwen yon blan. Paske lè w ap gade Plaza 66, se yon feyton, like, enkwayab. Moman ke m vini avèk Plaza 66, se game changer. Lè m vini avèk Plaza 66, se mwen k premye fè sa nan sinema ayisyen an. M mete l nan yon level kote ke la se bagay purement Hollywood. Purement Hollywood. So, tout sa yo, se son de kontak ke Lè m gen tout kontak sa yo, lè m gen tout bagay sa yo, m envesti yo nan lòt pwodiksyon, nan lòt pwodiksyon pou sinema ayisyen an kapab chanje. Men pandan m ap pale konsa, ke ban m pwofite salye yon pakèt moun, tankou Reynald Delemme, tankou Jean Gardy, Bien-Aimé, Baba, tout mesye sa, Simone Noisy, yon pakèt moun ki fè chemen an pou jodi a, pou mwen menm, Robinson, Samuel Vincent, nou kapab moun ke nou ye a. E yon pakèt lòt ti mesye an Ayiti, mwen k ap travay, chapo ba pou yo, kenbe la, kenbe la. Vwala. Èske moun ki avè w yo kòm ajan de sekirite oubyen moun sa yo ki pote inifòm sa yo, gon fòmasyon espesyal yo resevwa pou sa? Wi, mwen jis ba yo yon ti fòmasyon, se son aktè yo. Men, tankou, m gen dwa gen ajan sekirite a, ki se la son pwofesyonèl, depi w gade misye, ou deja wè son pwofesyonèl, pwofesyonèl avèk vrè zam sou li. E aktè yo mwen gen ansanm avè m lan, tankou w kapab wè sheriff, gen de pafwa yo jis polis, se abiye m abiye yo. E zam ki sou yo a, li pa vrè zam. Li pa vrè zam, se aktè, epi sekirite tout bon. E gen anpil mouvman se konsa ke nou fè yo la, gen anpil moun, nou la, nou sipòte yo. Menm jan ansanm avèk nou gen Don Bichay, m toujou ap sipòte la ak Don Bichay, ou kapab wè Don Bichay te parèt nan show a. Se konsa ke gen anpil moun, depi yo bezwen yon bagay, otomatikman nou sipòte yo, mwen sipòte yo nan yon sans ke pou tout moun jwenn. Trè byen, trè byen, trè byen, enteresan. Alors, Garnel Amboise, mesdames et messieurs, notre invité pour ce soir. Donc, avec lui, on parle de sécurité service. Oui, c'est ça. Et acteur, acting, si nou ka di l konsa. Moun ki bezwen aktè pou fè jwe wòl polis nan sinema, oubyen abiye yo, enben, misye disponib, dispoze. Ou bezwen sekirite tou kòm pèsonalite pou al nan aktivite, manifestasyon popilè. 954 861 98 67, 954 861 98 67 ou ale sou www.garnelamboise.com. Epi follow sou Facebook. Facebook Garnel Amboise, YouTube Garnel Amboise. Kote w pase Garnel Amboise. Moun ki bò Ayiti, Garnel? Ah, moun Okap. Ah, moun Okap, wi. Ah la la. Salye moun Okap mwen yo. Moun Okap, moun Okap, moun Okap. Garnel, kisa w panse n pa di de sèvis avèk sa w gen kòm kapasite? Kòm kapasite, nou kapab di ke kòm yon direktè, a nenpòt lè moun kapab rele pou fè yon sinema pou yo. Paske lè Garnel ap travay kòm yon direktè, m travay de haut niveau. Si ke ou kapab gade, mwen gen sinema tankou Celebrity Homeless, ki se yon sinema anglè, se tankou lè w ap gade, tankou se movie Hollywood ke w ap wè, e Plaza 66, m gen anpil pwojè ke, e lòt sinema ke m fè pou moun, anpil, gen anpil nan yo ki sou DVD, mwen gen anpil sinema ki sou DVD, epi gen anpil sinema tou ki online tou, ki nan Amazon, ki toupatou. So, gen kèk moun si ke y ap fè yon sinema, yo kapab kontakte m kòm yon direktè pou mete bagay la nan yon lòt standard. Paske bagay la se l'un et de l'autre. L'un et de l'autre se, m p ap kite okazyon sa san ke m pa di, espesyalman tou dènyèman, ou te kapab wè ke Garnel, mwen menm, ansanm avèk Don Bichay, nou deplase, nou rankontre ansanm avèk Fedlion, la famille Fednaelle, Fedlion, antan Sendomeng. E se konsa nou te fè menm bagay la tou. Nou te la, nou ansanm avèk Jenny Queen, ansanm avèk Ricardo. Se jis yon kolaborasyon. E se konsa tou Garnel, tout moun kapab gade polis ki te arete Blondine. Se Garnel, se mwen menm. E se konsa tou, yo tout moun wè nan live Florence nan tou. N ap pale nan videyo tou. Nan videyo tou. Nan videyo mizik tou. Toupatou. Sa vle di, nou reprezante yon kolaborasyon. Nou reprezante yon tèt wo, espesyalman nan moman sa mwen avèk Don Bichay. Nou reprezante yon plòg, yon koneksyon pou nou konekte tout moun pou yon chanjman nan sinema ayisyen an. Paske se menm jan ansanm avèk ou menm, se yon gwo bagay ke ou fè nan moman sa, ou kapab envite m la. Ou konn konbyen tan mwen la, gen kèk lòt moun ki pa envite m, ou menm nan kòm pi gwo show, kòm pi gwo radyo, kòm pi gwo plòg la, ou envite m. Sa vle di gon moman kounye a la pou tout atis yo. Nou kòmanse deyò. Se yon moman kounye a la pou tout lòt moun kòmanse rele aktè yo. Menm jan ke nou wè ke yo kòmanse rele yon pakèt lòt aktè, yo rele like, Fednaelle, Rigolo kòmanse ap rele plizyè moun, Carel kòmanse ap rele plizyè moun. Se sa ki fè chanjman ayisyen an. Fim ayisyen p ap jis rete chanje konsa si ke Guy Wewe pa pwomote nou. Rigolo pa rele nou nan entèvyou. Carel pa pale ansanm avèk nou. Wilfried, Dodo, tout moun sa, si yo pa pwomote nou, yo senpleman jis wè konpa senpleman. Gon bagay ke n apral manke nan sinema pati ayisyen an, se li p ap ka gon pwomosyon. Paske pa gen ankadreman. Pa gen ankadreman. Tankou mwen, se yonn nan moun kapab di ke lè m ap pale de mwen, lè m fè sinema, tankou dènye sinema ke m te fè a, mwen difize l toupatou, espesyalman nan lakou Florida, nan tout gwo teyat, nan tout gwo teyat piblik antan isi, kote tout lòt movie ap pase. E m ap di tou, mwen se yonn nan moun ki premye fè sa tou, pa bò isi Ozetazini. Nan sinema pa m, lak 2011, 2012, mwen difize l toupatou. Nan gwo teyat kote Denzel Washington ap jwe, tout moun ap jwe, mwen difize sinema pa m. Ki kote moun ka gade bagay ou fè yo la? Moun ka gade yo sou Amazon. Amazon, Garnel Ambroise, Celebrity Homeless, ou ka wè sinema ke m fè yo. E se konsa tou, lòt feyton ke mwen gen gratis sou YouTube yo, tout moun konnen ke Envizib, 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 Monica, pandan m ap pale a ta sipoze gen yon pakèt fanatik ki konnen feyton sa, Envizib, Baby Deal, yon pakèt lòt feyton, yon pakèt, yo tout la sou YouTube ansanm avèk nou. Yo ka al gade. Sou YouTube. Jis tape Garnel Ambroise, G A R N E L, Ambroise. Garnel Ambroise, epi y ap wè tout travay k ap fèt yo. Vwala. Garnel, n ap di w mèsi. M pa konnen si ou gen yon detay ou anvi ajoute. Nimewo telefòn nan disponib deja, se 954 861 98 67. Moun ki vle resevwa ou, 954 861 98 67. Sèvis de sekirite nan fim, nan videyo, an piblik, depandaman de pèsonalite w oubyen dimansyon w nan sosyete a, rele Garnel Ambroise nan nimewo sa 954 861 98 67. Garnel, m pa konn si w gen dènye mo. Well, Gary, mwen di w, premyèman, m ap jis di w mèsi dèske w te envite m nan show a, e se jis yon kòmansman ke sa ye pou sinema endistri ayisyen an kapab chanje. E mèsi tou avèk tout moun ki branche nan moman sa, tout moun k ap pibliye sa pou lòt moun kapab wè. Epi tou, tout moun k ap travay, kontinye travay. Menm lè ke moun poko wè w, kontinye travay, paske jou pa w la, l ap pral rive talè konsa. E yon dènye bagay ke m ap di tou, m pa ka pase san ke m pa di sa, sa vle di ke lè w tande pale de Garnel Ambroise, ou wè yon direktè, yon pwodisè, yon ekriven, epi tou, m kapab di premyèman tou, se yon homme de Dieu tou. Sa vle di gen anpil fanatik, gen anpil moun k ap gade m la, fò w di sa tou, paske se jis yon homme de Dieu tou. Ok? Ou se yon kretyen nòmal chak. Egzakteman. Tankou, m pa konn si w te wè videyo, m pa fè videyo sa pou pibliye, tankou m lopital, tou dènye la m te an Ayiti, lopital jeneral, ke m t ap priye avèk plizyè moun, ke m t ap bay kenpòt ti sa ke m te gen lajan, m t ap distribiye lopital jeneral. Sa vrèman fè m tris, Gere. Lè m parèt lopital, jis lopital jeneral, gen kèk moun, Gere, m wè ki nan sal abandone. Yo pa gen moun. Gere, sa se yon lòt sijè. Sa rache kè m, se a nenpòt lè mwen gen pou m fè yon toune, pou m tounen Pòtoprens ankò. E mwen m gen pou m ale Okap tou. Poukisa? Paske pou m al vizite moun ki nan prizon sa yo. Moun ki nan sitiyasyon difisil. Moun ki nan prizon e moun ki nan sitiyasyon sa yo. Sa di, e deplasman m ap fè sa yo, se jis deplasman ansanm avèk pòch mwen. E m ap fè gwo salitasyon ansanm avèk Emmanuel Jusma, ki se Simo, tout moun konnen ke Mado Simo a, ki an Ayiti a, Emmanuel, e misye toujou akonpanye, se misye ki te akonpanye m pou m te kapab ranpli misyon ke m t al fè tou dènyèman la. Trè byen, trè byen. Egzakteman. Mèsi Garnel, se te yon plezi, bòn chans, a la pwochèn. M espere rekwaze w ankò, epi definitivman, depi nou wè m nan lari a, Garnel la. All right, thank you, mèsi, mèsi Gary. Excellente soirée Garnel, mèsi man. Se te yon plezi. Ale. N ap pran poz mizikal, n ap tounen talè avèk Don Roro, Trio Mix Complex. Guy Wewe Live, radyo a.